Salut tout le monde, bienvenue ankò nan videyo jodi a, kote ke map vin eseye boucle d'oreille, ok, nou konnen koup la chanje, cheve m vin kout mentnan, mwen gen anpil anpil moun kap di mwen fòm ta mete yon seri de gwo boucle d'oreille, se yo kap fèm byen, se yo ki pral avèk koup la, bon. Sa moun yo pa konnen, yo pa konnen ke m pa koupe cheve m paske pou m fè stil, non. M koupe cheve m paske cheve m te abime, ok. M gen yon videyo deja mwen poste pou m bay rezon ki te fè m koupe cheve m nan. Si w enterese, pa ezite ale tcheke li tout swit, ok. Donk, jan ke m di nou an, m ap vin montre nou kòman m ap vin eseye boucle d'oreille yo. E pa ezite di mwen an kòmantè kiyès nou plis renmen, kiyès ki plis fè m byen, kiyès ki plis ale avèk mwen, ok. Paske m pa gen abitid pote gwos bouk dorèy sa yo, non. M toujou renmen pote ti pwen sa yo ke n ap swiv la, ti piti, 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 diskrè, ou pa menm wè yo menm. Sa la, m gen pi piti ke sa. Se sa yo m pote, m pa pote gwo yo, ok. Men m ap vin eseye gwo yo avèk nou, kòmsa n ap di m sa nou panse, sa ki fè m pi plis byen, sa nou plis renmen, tout sa yo, di m yo an kòmantè. Ok, donk ale, se pati, n ap kòmanse, m ap retire sa, epi m ap vin kòmanse avèk nimewo 1 an. Ok, an nimewo 1, bon, m te vin avèk sa pou m te eseye pou nou, men m pa bezwen eseye sa paske m pa bezwen eseye li, li twò piti. M panse l ap menm jan avèk sa k te nan zòrèy mwen deja. M ap montre nou kanmenm, m panse kamera e la l ye, kamera se la l ye. Ok, m t ap vin eseye sa osi. Sa li pi gwo, ban m eseye l kanmenm. M ap eseye l kanmenm. Ok, boucle d'oreille nimewo 1. Sa pa gon gran diferans avèk lòt la, paske lòt la se yon ti pwen li te ye osi. Sa, li yon ti jan pi gwo ke lòt la. Se parèy, pa gon gran diferans. Ok, m ap vin montre nou nimewo 2 a, ki yon ti jan pi gwo. Nimewo 2, yon ti jan pi gwo. M toujou panse la kamera ye. Pi gwo, sa nou panse? Avèk koup la. Men li pa mal. Ekri an kòmantè, di m kiyès nou wè ki plis fè m byen. Di m kiyès ke nou pi renmen avèk koup la. Ok? Ok, m ap retire sa, m ap eseye nimewo 3. Sa se nimewo 3. Sa nou panse de sa? Avèk koup lan. Nimewo 4. N ap eseye modèl. N ap eseye modèl sa. Ok. Sa se katriyèm nan. Se kòmsa ke li ye. Avèk de pèl blanch et tout. Ok. Sa nou panse de modèl sa? Ok. Mentnan n ap vin eseye sa. Sa se lòt la. Sa nou panse, kiyès nou plis renmen nan tout? Lòt sa n ap eseye, n ap eseye sa. Sa se yon lòt modèl. Ok, m fin mete l. Sa nou panse? Èske nou wè yo fè m byen? Paske tout moun ap di m se yo pou m mete. Mwen menm m ap plede mete ti pwen, ti pwen. Moun ap di m wi. Ouh! Moun ap di m mete ti pwen. Non, moun ap di m mete gwo sa yo, mwen menm se ti pwen yo m renmen. Ok? Sa nou panse? Èske nou wè yo fè m byen? Èske m fè yo byen? Mete 3 aprè m fini. M vin eseye sa. Sa li menm. Sa nou panse? Ooh! Kiyès nou plis renmen nan tout? Pa ezite di mwen an kòmantè a. Kòmante, kòmante, kòmante. Renmen videyo a. Kòmante. Di m kiyès nou plis renmen, ok? Kiyès nou plis renmen, kiyès nou wè ki fè m, ki fè koup la byen, ki ale avèk koup la, ok? Sa nou panse? Ok, mentnan m ap vin eseye sa. Sa nou panse? Li gon yon ekip ti modèl fantezi ladan l. Boum, boum, bleng, bleng, bleng. Ok, sa nou panse de modèl sa? Modèl sa, yon ti jan orijinal ke tout lòt yo. E, e, e. Ok. Sa nou panse? Kiyès nou plis renmen? Ah. Ooh. Ok, mwen gen yon dènye e answit videyo a fini. Dènye a se sa. Sa se yon gwo, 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 gwo modèl ke li ye. Ok, m ap montre nou toutswit. Bingo! Men ni, sa se yon gwo, se li ki pi gwo nan tout sa m sot eseye yo. Se li menm ki bokou. Men ni, sa se gwo, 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 gwo. Ok, sa nou panse? Ok, se bon, se fini, se videyo sa m te pote pou nou. M swete ke nou te enjoy li, m swete ke nou te renmen l. Mèsi bokou, bokou. Lefèt ke ou pran tan ou pou gade videyo a, mèsi bokou a tout moun ki deja abòne, ou menm ki pako fè sa. Envitasyon espesyal pou ou, pa ezite abòne. Peze ti klòch la, kòmsa YouTube ap notifye w a chak fwa m poste yon lòt videyo. E si w bezwen sipòte m vrèman, ban m love la, ban m yon like, epi kite yon kòmantè pou mwen. M ap ba nou randevou pwochèn fwa pou yon lòt videyo. Bye!